Bonswa tout moun, jodi a nan videyo sa a m vin montre nou kòman ou ka ogmante RAM sou telefòn Android. Ok, ou prale sou paramèt, w ap desann anba nèt, ou prale nan à propos de l'appareil. Ok, nou wè nou gen vèsyon Android 10. W ap bezwen vèsyon Android 11 pou fè sa pa rapò de yon aplikasyon. Ok, men ni vèsyon d'Android 10. Kounye a la, nou prale nan stockage. Ok, nou wè, m gen 7.64 megabyte ki itilize. 7.74, sorry. Ok, ki itilize. Ok, men ni. Kounye a la, nou prale sou Play Store, n ap telechaje aplikasyon sa, li rele Swap No Root. N ap telechaje, lè n fini, n ap klike sou ouvrir. Lè w fin klike sou ouvrir, voye sa ale. Lè n fin, yon reklam li ye, lè n fin klike sou ouvrir, li parèt konsa. Ok, pou n fè sa, n ap klike sou, li tou ba nou nan ansanm avèk 512. Si ou bezwen 2 jiga, ok, w ap klike 2000. Si w bezwen 3 jiga, w ap klike 3, w ap mete 3000. Si w bezwen 4 jiga, w ap klike 4000. La wi, an m montre nou. Ok, si w bezwen 2 jiga, w ap klike 2000. Si w bezwen 3 jiga, w ap klike 3000. Ok, m ap kite l avèk sa li te ye a, kwè 512. Ok, m ap kite l konsa jis pou nou ka wè. E kounye a la, n ap jis klike sou Create Swap. Ok. N ap klike Yes. N ap tann. N ap tann. Wè, yo di nou tout bagay ok. Swap file successfully create. N ap klike ok. Kounye a nou pral tcheke pou nou wè èske se verite. Nou tounen sou paramèt. N ap tcheke stockage. Nou wè konbyen m te gen avan, m te gen 7.74, m kwè. Kounye a nou wè, m vin gen 8.28. Ok, pou nou pi si toujou ke yo ba nou l, si n vle, nou prale nan Files, n ap tcheke Files sou kote pa nou an ye a, ok. N ap desann, nou prale nan Storage, mémoire, nou prale nan Android, nou prale nan Data, ok, men ni, men ni, wè, men ni. Nan yon minit. Wè, yo tou di l, men ni. Sa vle di, se konsa nou ka ogmante RAM sou telefòn Android nou. Tout telefòn smartphone ka fè l. Donk, si ou menm ki renmen videyo sa a, ki gade li, pa ale pou pa abòne ansanm avèk chèn nan, pa ale pou pa like, paske lè w like, se paske w renmen bagay la ki fè w like li. Donk, pataje videyo yo, like, abòne avèk chèn nan pou chak videyo ke m mete, pou ka premye moun ki wè, pou pa pèdi pyès nan videyo ke m mete yo. À la prochaine, bye.